Dye beni, e kòm mwen konnen w ap viv nan yon kay pou kont ou, kesyon m ap poze w, m ta renmen konnen, èske ou pa renmen fanm? Oubyen èske se masisi w ye? E masisi wi frè. Non, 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 e pa ou m poze kesyon an, Bruna. Bonswa fan yo, kòman nou ye? Byen? Bon, bò kote pa m, bon, m konsyan ke m ap viv pou kò m andan yon kay. Konprann? Men m pa gen fanm ansanm avè m, men lè jou pa m nan rive, m konnen ke m ap gen yon fanm kantmenm. Amen. Ou pa gen fanm oubyen ou gen fanm, mesye? M pa gen fanm, m pa gen fanm. Ou pa ko reponn kesyon nan jiskaprezan. Ou renmen gason oubyen ou renmen fanm? Kòman m renmen gason? M pa ka gason pou m di ke m renmen gason ankò. Non, sa kapab paske ou pa ka kont pwoblèm sèks moun. Gen gason ki renmen gason, gen fi ki renmen gason, gen fanm ki renmen fanm. Se fanm m renmen. Se fanm m renmen, m pa renmen gason. Ok. M pa renmen nan vi bagay sa yo menm. Gason a gason, m pa renmen. Li pa renmen lè berejèn touche berejèn. Berejèn ap touche berejèn, m pa renmen bagay sa. Pa fè m ri non. Li pa renmen, kisa l pa renmen? Berejèn nan berejèn. M pran w la. Li di li renmen legim a berejèn avèk militon. Ok. Li pa fèt nan berejèn. Ok, dezyèm kesyon m ap poze w, konbyen fwa ou patisipe nan yon krèy? Men kaka. M poko janm fè sa. M poko janm patisipe menm nan krèy. M poko janm fè sa menm. E m pa kwè tou m ap janm fè sa. Ou pa janm fè sa? Non. Ok. Bon, Bondye pa ban m pèmisyon pou m fè bagay konsa menm. Bondye toujou pwoteje m. Amen. Ok. Lè w ap fè bagay, kijan w renmen fè bagay? A kapòt oubyen san kapòt? M pa konprann kesyon yon gason ap poze lòt gason konsa non. Malerèzman, se kapòt la pwoteje. Konprann? Non, paske tout moun gon jan yo renmen l. Ou renmen l a kapòt oubyen san kapòt? Non, lè m gen fanm pa m mwen menm, lè m gen fanm pa m, pèsonèl pa m andan kay, m ap fè l san kapòt, men si m pa gen fanm pa m, se nan vòlè m ap vòlè. Ou konprann? M ap met kapòt. Kapòt la se yon pwoteksyon li ye. Ou konprann? Pwoteje. Blonde la, kisa w panse de sa misye di a? Èske w dakò avè l? Kòman? Oh, li byen di, monchè. Men tout sa li di nou pa janm konn si se verite, e nan bouch li soti. Non, mwen menm, so, mwen menm, se kesyon m ap poze, e m poze tout kesyon m poze l yo. Non, sa l di e vre, monchè. Ou pa konn moun ou ap fè bagay avè l san kapòt, ou ka pran maladi, ou ka pran yon sida la, sou rèd rèd sou ou. Wi, wi, wi. Kapòt la pwoteksyon li ye. Ou byen fè patwon, pwoteksyon nan nimewo 1, an premye. M pran w la. Bon m di w, poukisa w rete pou kont ou? Èske kòmsi, èske se kòmsi ou pa jwenn fi pou koze, kòm ou konnen Meksik, e li difisil pou jwenn fanm, tout moun yo avèk mari yo an koup. Pou ki rezon? Èske se fanm ou pa jwenn oubyen ou pa deside gen madanm pou kounya? Bon, aktyèlman kote m ye a la, m poko bezwen fanm la menm. E soti m ap bat si m ka soti kote m ye a pou m antre kote m bezwen. Ki kote w ta renmen ale? Etazini, long play. E m ta vle poze w yon dènye kesyon. Ok. Kòm ou se yon nèg ki selibatè, èske kounya la, èske si m ta fè w jwenn yon fanm pandan nou Meksik la, èske w ap renmen avè l? M poko bezwen fanm pandan m Meksik la la. Kote m bezwen rive a, e la m bezwen rive a, apre sa m ap pran fanm. Men nan Meksik la, m poko bezwen fanm. Ou pa bezwen fanm k ap viv Meksik? Non. Men pou ki rezon? Men èske ou kwè? Men ou bezwen poze kesyon an byen tou, monchè. Ou bezwen konnen si li pa bezwen fanm pou rete nan yon kay avè l. Men li di li pa bezwen, li pa bezwen. Oubyen se pou fè yon ti bagay, yon ti lè. E sa pou. Pa bezwen fanm nan kay menm. Ansanm avè m pandan Meksik la la. Men pou li fè bagay li bezwen. Pou mwen chaje pou li. Kòman sa? Oh, li di li pa bezwen fanm pou rete nan kay avè l. Men pou fè lòt bagay li bezwen. Pandan Meksik la, e pa pou di lè m rive Etazini, lè m rive Etazini, m bezwen fanm, m fè vi m. Ou konprann? Men pandan Meksik la la, m poko bezwen fanm, e pase m ap pase. Ou konprann? Ou pa gen mennaj ditou? Non. Ki dènye fwa ou sonje, ki dènye fwa ou sonje ou te fè yon ti lanmou avèk yon fanm ou te fè bagay? Ah! Depi lè m kite Brezil, wi. Konbyen tan ou gen depi ou sot Brezil? Bon, m gen 1 an, m gen 1 an 2 mwa la depi m kite Brezil. Oh, sa vle di ou selibatè depi 1 an, ou pa janm fè anyen? Jamè. Gen twòp grès ebyen. Men kisa w fè la enben? Ou kraze yon laponpon? Monchè! Pa timid non, ou mèt reponn kesyon an. Oh, m pa timid non. Ou konn bagay la, si yon, pa gen gason k ap di konsa ke l pa konn fè bagay konsa. Men, m te fè sa yon sèl fwa. Men m pa fè sa ankò. Poukisa w pa fè l ankò? Lè m fè sa, lè m gade m wè li fè m mèg. Ou konprann? Li fè m mèg, li fè m piti, m pa renmen bagay konsa. Ah bon. M pa renmen bagay konsa. Bon ok, m ap kite. E ou pa konn fè sa tou menm, pou bat laponyèt? Pandan madanm ou ap dòmi dèyè do. Men li pran w la. Men li pran w la ankò. Reponn. Pandan madanm ou dèyè do w, pandan madanm ou dèyè do w, èske ou pa renmen, èske ou pa konn bat laponyèt? Wi, m konn fè sa monchè. M fè sa. M fè sa paske. Kilè? Egzanp. Cuando? Cuando? Bon, la. Bon, m di w, tande, m pa ka bay manti, m pa ka bay manti. Kilè, men kilè, kounye a se ou di pou m poze kesyon, kounye a se mwen menm k ap poze w kesyon. M di w cuando, se Jimmy ki poze, Jimmy ki poze m kesyon kounye a, m ap reponn. Ok, tande. Ou poze m bèl kesyon, m ap reponn. Wi, m fè sa. Men m fè sa, e pa yon bagay ke m fè souvan abitid. M fè sa, gen de pafwa, egzanp, nou konn fache, nou konn fache, e m just pa gen kòmsi, m pa gen kòmsi anvi pou m al nan fè bagay. Just, lè m al benyen, m just bat yon laponpon epi ok. Gade w sanwont. Bon, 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 ou pa wont kale figi w nan telefòn. Ou pa konn fè 2 jou ou pa pale a madanm ou. Oh, nou ka fè senmenn, wi. Wi, menm si m pa konn fè 2 jou m pa pale avè l, men nou ka fache, nou gen nan pa kòmsi nan fè lanmou bagay, fò w konprann sa. Konprann? Se ton sèl kesyon, e pa t plis non. Ah, kounya la mwen konnen, kounya mwen kòmanse travay pou kò m, pou Dye beni avèk ti dwèt mwen an. Oh! Sa pa lè Bruna? M ap fouye dwèt mwen la. Ah, kounya la, ah, ok. M panse ou te yon ti laponyèt la, laponyèt la, ke tout gason ka bat laponyèt la. E laponyèt la bon anpil, wi. E vre li bon anpil. Laponyèt, men mwen menm m di w, lè m bat li, li fè m mèg, li fè m piti. Ou konprann? Mwen m pa renmen li. Ou konprann? Men gen moun, li p ap pa fè 2 jou pou l bat laponyèt. Ok. Si ou t ap chwazi manje yon bon ti vyann kri avèk baton laponyèt, kisa ou t ap chwazi manje? Vyann kri a m t ap pran. E ou menm? Non, poze kesyon an klè Bruna, pou konprann. Non, m p ap poze l klè paske depi m poze klè, betiz l ap soti nan bouch mwen, ou konn sa. Vyann kri, ou konnen sa vyann kri, monchè. Non, si te, li menm li konprann. Ban m di l pou li. Li konn si m jwenn yon fanm, si m jwenn yon fanm pou m frape, a bat laponyèt la kiyès pou m pran nan sa? M di yon fanm pou m, ou konprann? Wi, men vyann kri nou konnen se bòbòt. Ok, vyann kri bòbòt li ye. M konprann sa l di a, men m te vle. Non, ou genlè pa konprann. Genlè se yon timoun ou ye. M konprann. On ti koko, si m te jwenn yon ti koko, m te frape oubyen bat laponyèt la. Ti koko, e? Kisa k pi bon? Men koko a m t ap pran. Ou konprann? Ay, m pa gen pye. Ou konprann, m pa gen ti koko a. Men depi m jwenn koko a, m ap pran li. Bon, fanatik yo, bon, se ke. Ou pa ka reponn, non? Ki kesyon? M pran w la. M reponn kesyon an. Ki kesyon? M reponn pa l la. Menm kesyon m poze l, m poze w tou. Men nou pa ka poze menm kesyon. W ap poze m yon kesyon ki diferan de Men mwen menm se fanm mwen ye, mwen kanpe nan mitan, m ka poze nenpòt kesyon m vle pou toulède ansanm. Men fanatik, men fanatik. Veni, sesi, avali, sela. Non, m poze w kesyon pou toulède. Men fanatik yo, se mwen k ap poze kesyon. Enben, pase m mikwo ebyen. Bon. Oh! Enben, pase m mikwo. Ok, poze m kesyon. Menm kesyon m poze Djebeni, m poze w. Si ou te gen yon vyann kri pou manje avèk bat laponyèt, kisa ou t ap chwazi? Oh, m t ap toujou vyann kri a. Non, ebyen, ou p ap jwenn nan mwen menm ankò, paske ou di ou bat laponyèt. Non, kounye a m nan fonsyone a dwèt, m pa nan fonsyone a berejèn ankò. Men koze. Paske ou di ou konn bat laponyèt, al bat laponyèt ou a. Ki, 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 ki? W ap gade vye piti nan telefòn w ap bat laponyèt, sa gen. M pito manje yon bon ti berejèn la, monchè, kri, pou m ap gade m mete dwèt. M pran w la. Se sa, se sa l t ap. Ou pa gen vyann kri ankò, papa? Al bat laponyèt avèk video ou a. M pa konn anyen ankò. Men koze. Wap bezwen gade m. Se ou menm ki vin di, e pa vre Jemini? Wi, ou menm di koze. Ou menm di kounye a ou konnen. Wap bezwen gade m. Depi ou ekri yon lèt fò w jwenn repons ladan l kanmenm. Wap bezwen gade m. Oh. Kite nou la video sa, nou kite kòmantè pou nou, fè nou konnen kisa nou renmen nan video a, fè nou konnen ki kesyon mwen te poze Djebeni ki te pi fè nou plezi, epi kisa nou panse de kesyon yo poze m nan. Mèsi, nou renmen nou anpil. Babay, n ap tounen pou yon pwochèn video pou nou. I love you guys. Bye bye. Bye bye. Fini. Non.